konsènan prensipal enfòmasyon n a va gen pou nou devlope pou ou maten an nan jounal sa a. Èske sa k t ap mennen Vilaj de Dye a se yon simagri? Se kesyon anpil moun ap poze tèt yo. Kòman aprè yon operasyon òtpòt konsa pou chase bandi, alòske ane 2021 an parèt, mesye yo fè kidnaping pi rèd, se kòmsi se yon repons y ap bay avèk Leta ayisyen, otorite polisyè e jidisyè nan peyi a. Nan tout alantou nou yo la, blòk ri Marcelin, riyèl Vag, pou kòmansman nouvèl an, anpil moun kidnape. E gen moun y al kidnape yo menm pandan y ap rantre nan otèl ke yo desann nan e pran yo ak tout machin, moun ki te rantre vin wè fanmi yo pa bò isit. Grann kesyon k ap poze, èske sa k t ap fèt la se yon teyat? Si l pa yon teyat, poukisa kidnaping yo retounen ap fè vitès rèd, rèd, rèd e anpil nan moun yo kidnape yo di fanmi yo se dirèk, dirèk anba a sou Bisantnè a yo desann ak yo? Efektivman, wikenn fèt fen dane yo pa t fasil, pa t twò fasil ane sa ankò, kote anpil aktivite lannuit yo te anile, sitou nan Pòtoprens. Sèten fanmi te blije rete pase moman an lakay yo ak kèk zanmi pwòch. Anpil lòt te pran wout vil pwovens yo pou al wè fanmi ak zanmi yo. Nan kapital la, kidnapè yo pa t chome, bandi yo kidnape plizyè moun, pami yo yon enspektè polis ayè dimanch lan. Bandi yo egzije 1 milyon dola ameriken pou libere Wilner Séraphin ki afekte nan sou komisarya Dèlma 3. Si on traite ainsi le bois vert, qu'en est-il du bois sec, Guerrier? Wi, donk se nan kontèks sa nou rantre nan 2021 an. Toutalè n a pral genyen pou n pale avèk papa sa ki li menm genyen madanm ni ak 2 pitit li nan moman n ap pale la ki nan men ravisè yo. Donk mesye yo kidnape yo yè swa, donk nan zòn Ba Lavil lan, donk pa twò lwen Pòtay Leyogàn. N a pral genyen pou n resevwa l toutalè. Donk yon 2021, yon lane tou nèf nan yon peyi tèt anba fas ak yon Leta iresponsab ki pa an mezi pou satisfè revandikasyon popilasyon an k ap reklame sekirite, travay, sante, lojman, edikasyon, wout ak elektrisite. 2021, yon lane konba pou opozisyon politik lan, men yon lane elektoral ak chanjman manman lwa peyi an pou prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, ki kwè stabilite se kle devlopman ak kwasans ekonomik. Nan okazyon 217 lane endepandans peyi an, Jovenel Moïse denonse yon van divizyon ki ap dechire sosyete an. Prezidan repiblik lan ki ane sa ankò pa t prezan nan site endepandans lan, men l te pito ale nan Mupanah. Donk bout teren ankò pou prezidan repiblik lan. Genyen kameramann sa, kameramann Tele Ginen an, nou sonje ki te fè deplasman al fè kouvèti prezans minis TPTC a nan Lakou dèkont. Nou sonje deblozay sa te gen ladann, enben li menm li gen pwòp konpè li ki rantre, ki te vin wè li, vin wè fiyèl lan, epi l ap kite lakay li pou ale nan otèl ke l desann nan la a, tou prè radyo a, nan ri Maslin, avèk on frè l, pandan sekirite a ap ouvri baryè otèl lan, 9è, 9è edmi, pral nan 10è diswa, piske yo te pa pe de choz avèk fanmi yo, vin wè fanmi yo, ebyen kidnape ni sitwayen sa a avèk tout frè l ki te nan machin nan e yo ale ak machin nan. Kameramann nan ki pale ak nou lanse yon kri e madanm sitwayen sa a ki Ozetazini pral akouche di se sou pawòl chèf leta a. Jovenel Moïse yo te mize, yo te amize fè konfyans ki fè l te kite mari l rantre vin wè fanmi l nan peyi a e l mande avèk chèf leta a Jovenel Moïse pou l frape pye l pou pawòl li an li te di moun yo vin pase fèt fen dane avèk fanmi yo trankilman, li pral akouche l nan sitiyasyon an konplike, li lanse yon kri bay chèf leta peyi a Jovenel Moïse pou fè libere mari l pou li rapido presto. E malgre tablo sa, swit aprè plizyè entèvansyon lapolis mennen pandan jou ki te pase yo, sitiyasyon li prezante sa l ye pou wikenn nan, wikenn fèt fen dane kote anpil ka anlèvman sinyale, men premye minis Joseph Jouthe li aplodi entèvansyon lapolis fè samdi 2 janvye a nan komin Kwadèboukè kote 3 jèn gason ki te abiye ak inifòm vè oliv tonbe nan echanj kout zam ak lapolis, 7 lòt blese, plizyè machin sezi endividi sa yo depi kèk jou te bloke wout nasyonal nimewo 1 an nan zòn Bon. repo. Mesye dam sa yo idantifye tèt yo kòm manm FADH ak ajan zòn pwoteje yo, BSAP. Lapolis ak lame Dayiti se sèl fòs ak zam konstitisyon rekonèt sou teritwa nasyonal la, daprè yon tweet chèf gouvènman Joseph Jouthe. Dram nan Kanapevè lannuit 31 desanm pou louvri premye janvye a, yon jèn gason ki rele Zenden Cherestal touye ak zam blanch Charly Monfort, 20 lane. Daprè enfòmasyon yo, prezime kriminèl la ta komèt zak sa akòz viktim nan pa t deside kontinye gen relasyon amoure ak amorèz ak li. Se nan yon zòn Dèlma lapolis t al mete men sou Zenden Cherestal ki pou koulye a ap reponn kesyon dcpj. Marc Gerson Philistin te fè yon vizit lakay fanmi viktim nan, l ap gen pou prezante n yon repòtaj nan jounal la. Vyòl ankò nan depatman Grandans peyi Dayiti, yon fiyèt 15 lane 3 mwa k ap vini an viktim zak vyòl anba men vis delege Bomon an, Mesga Chaumette. Vis delege an, daprè temwayaj fanmi viktim nan, ta rale zam sou fiyèt la pou anpeche l pale. Toujou nan depatman Grandans peyi a, men pli presizeman nan komin Mowon, 30 desanm pase a, yon enspektè polis ki rele Lizèron sa ta vyole yon ti fiyèt 16 lane. Enspektè polis sa, daprè enfòmasyon yo, te deja komèt yon zak parèy anndan komisarya Kafou Bak nan vil Jeremi. N ap toujou rete nan depatman Grandans peyi a, kote popilasyon an te arete nan komin Beaumont, Nerlin Jeudi ki akize de vyòl akoz absans lapolis nan komin sa. Paran prezime kadejakè a ak manchèt nan men debake epi sitwayen sa nan men jij depè Beaumont. Antretan, daprè rezilta yon ankèt OPC, genyen 92 fiyèt ak jèn fi elèv lekòl ki ansent pandan peryòd konfinman nan komin Koray ak Beaumont. E pou konnen plis sou diferan dosye sa yo, n ap gen an dirèk ak nou nan jounal la maten an, direktè depatmantal OPC a, mèt Harold Nicolas. Nan peyi Etazini, pa t gen twò gwo selebrasyon nan okazyon 217 lane endepandans peyi Dayiti akòz kowonaviris lan ki kontinye ap frape teritwa ameriken an. Kominote ayisyèn nan pa ta kapab make dat sa gwo aktivite jan sa abitye fèt. Toutfwa, konpatriyòt yo sanble pa detache ak tradisyon soup joumou yo malgre yo pa Ayiti. Etazini, Ayisyen yo rete kole ak tradisyon premye janvye an malgre kowonaviris lan. Se yon repòtaj ak kolaboratè nou Luckson Sainvil n ap gen pou n swiv nan jounal lan maten an. Atansyon danje gazolin se pa yon jwèt. Minis enteryè lan Odenfis Bernadel nan tèt kole avèk komisè gouvènman Pòtoprens lan Mèt Ducamel ak delege depatmantal Lwès peyi a lage yon veritab operasyon koukouwouj sou tout wout Dèlma dèyè moun k ap vann gaz ozanchè nan peyi an. Gen galon gaz ki gentan rive la nan Pòtoprens a 200 dola, 250 dola, alòske popilasyon an, lè w al nan ponp la yo di w yo pa gen gaz, epi nan lannwit gen ladan yo ki distribiye gaz bay machann k ap fè mache nwè, kote nan tout kwen se gazolin k ap vann. Antretan nou aprann gen 165 mil baril gazolin ki rive ayè nan Pòtoprens, kote operasyon pou dechaje tankè sa yo deja koumanse. Y ap kòmanse livre gaz la nan ponp yo apati de jodi a, daprè yon sous nan BMPAD. Laprès an dèy, jounalis Jean Edouard Laventure alyas Mòlòskòt mouri samdi a nan West Palm Beach, nan Miami, Eta Florid, Ozetazini, kote l t ap viv depi kèk lane. Mòlòskòt fèt nan lane 1963. Li te travay nan plizyè radyo nan kapital la, tankou Radyo Klasik ak Radyo Nouvèl Jenerasyon. Nou aprann nouvèl lanmò antretan kolonèl Emmanuel Orcel, li menm ki mouri vandredi premye janvye 2021 an, lakay li nan Dèlma 19, li te gen 84 lane. Epi maten an nan diferan ribrik nou yo.